Fidèl entènot Vizyon Levanjil, nou egzakteman Arizona, kote nou te deplase pou yon aktivite, men paralèlman maten an nou te vizite yon legliz e nou te jije enpòtan pou nou kapab prezante w legliz sa a, fè w konnen ki bò legliz sa a ye, depi kilè legliz sa a egziste e ki travay legliz sa a li menm li ap fè nan kominote a. Donk nou gen ansanm avèk nou pastè Ricardo, se li menm ki pral gen pou l pale ansanm avèk nou. Pastè Ricardo, Bondye beni w, kòman w ye? Bondye beni w, mwen trè byen gras a Dye e m salye tout un chacun ki ap tande nou, ki ap gade nou. Ok, jodi an la nou ansanm avèk ou nan legliz ke ou menm w ap dirije. Èske piblik Vizyon Levanjil la kapab konnen non legliz sa avan nou kòmanse? Bien sûr, isit se legliz Tabernacle de la Grâce de Nazaréen. Ok, avan menm nou antre nan istwa legliz la, men tout moun la kapab petèt wè pastè Ricardo kanpe ansanm avè m, men yo pa konn kiyès pastè Ricardo ye. Si nou ta kapab fè yon prezantasyon de pastè Ricardo, se kisa n t ap di? Bon, pastè Ricardo se yon jèn nan kominote ayisyèn nan nan Arizona ki ap evolye plis de 20 tan isit an Arizona. E pa lapèl di Senyè, li chwazi mwen kòm sèvitè e lanj de legliz Tabernacle de la Grâce isit an Arizona. Mwen marye e mwen gen 3 timoun e m ap viv isit, mwen kòm entèprèt, mwen te pase nan lame amerikèn nan e isit Ozetazini e mwen la m ap sèvi kominote an, prensipalman legliz Tabernacle de la Grâce. Oh, enteresan. Donk, depi konbyen tan pastè Ricardo nan ministè? Ah, mwen nan ministè antan ke pastè plis de 10 an. Ok, donk se vrèman yon pakou enteresan. E kisa ki make w plis nan pakou w etan ke pastè? E antan ke pastè, sa ki plis make mwen nan pakou mwen, ebyen, se jis kè ke Bondye ban mwen pou m kapab sèvi. So, m toujou wè tèt mwen kòm yon sèvitè, olye ke se moun k ap sèvi mwen, men kèlkeswa tit mwen, kèlkeswa nivo m kapab rive, men m toujou mete m ba, m toujou imilye mwen, pou ke mwen kapab pèmèt ke levanjil lan toujou briye atravè mwen menm e touche le plis maksimòm de moun nesesè ke Sentespri Bondye vle fè atravè mwen menm. Waw, enteresan. Donk kounya pou legliz la, kounya si n ap antre nan istwa legliz la, e èske n kapab konnen konbyen tan ke legliz sa li menm li genyen depi li egziste? Legliz Tabernacle de la Grâce, li egziste, nou kapab di, depi lèzane 99, depi lè ke premye gwoup moun ki te soti di kote de New Jersey, ebyen, te vin etabli yo isit an Arizona, ebyen, yo te kòmanse li, epi avèk sa, li metamòfoze atravè dè tan, e nou arive isit jounen jodi a nan lokal sa a. Nou pale de legliz sa ki la depi nan ane 90 yo, men se pa ou menm ki te kòmanse ansanm avèk legliz la, men se kilè ou menm ou vin antre? E wi, so an ane 99 yo kòmanse, se pa t mwen menm ki te kòmanse avèk li, se nan ane 2014 ke mwen menm mwen vin an chaj legliz lan, mwen vin pastè legliz lan, men depi avan mwen te ladan nan diferan pozisyon kòm prezidan lajenès, e prezidan lekòl di dimanch, etsetera. M te sèvi nan diferan pati entèpretasyon, depatman entèpretasyon nan legliz lan, tou sa. Yes. Ok, enteresan. Donk, kisa ki pral mennen w pandan ke ou te nan legliz la, ou t ap sèvi, e kounye a, kisa ki pral fè ke se ou menm, se chwa de ou menm ke yo fè ki pou dirije asanble sa a? Ebyen, nan moman sa a, se te yon tonton mwen ki te pastè legliz lan, e li te, moman an te rive pou l te kapab deplase pou li ale di kote de la Florid. E li te gen de lòt pastè ki te la ansanm avè m, ki te pli aje ke mwen menm, e ke m te pli jèn. E lè sa a, nou t ap chache yon moun pou ranplase m. E de la, nou priye, legliz priye, e de la, e avèk vizyon nou, e Bondye revele ke, ebyen, yo te chwazi mwen menm kòm moun pou kapab kontinye travay sa, e tout pastè yo te ankadre li. E konsa, nou ap travay depi tan, depi lè sa. Oh, bon bagay. Donk, e la kounye a, èske ou menm bò kote pa w, ou satisfè de travay ke w fè depi 2014, ke w di nou, jiska jodi a, e kòman ke ou wè manm legliz sa yo menm, èske yo menm tou yo satisfè de travay ke w ap fè? E wi, mwen kapab di, wi, mwen satisfè de travay ki fèt depi lè ke mwen antre antan ke pastè nan legliz lan, de kote ke nou sòti a kote nou ye jounen jodi a. Sa ke mwen gade atravè sa ki ban m satisfaksyon, se le fè ke tout sa m fè yo, se pa bagay ke mwen menm m ap fè pou tèt pa mwen, men se Bondye ki ap dirije mwen atravè ministè lan, li gide nou atravè Covid, kote ke enstrimantalman li te itilize mwen pou dirije pèp lan, e ke gras swa randi a Dye, se yon favè, pèsòn nan asanble nou pa t mouri e yo te pran bon jan prekosyon, nou pran tout prekosyon ki te gen pou pran. Answit, nan zafè evanjelizasyon, anpil nanm vin jwenn Bondye, e pèp lan osi, nan zafè sosyal osi, yo evolye, yo fè pwogrè nan legliz lan osi. So, se pa sèlman espirityèl, men nan tout sans, Bondye pèmèt ke mwen kapab yon modèl pou pèp lan e yo kapab wè nan mwen menm yon moun pou yo kapab swiv. E mwen satisfè de yo menm, mwen renmen asanble yo anpil. E antanke yon jèn, men m rele yo papa m, manman m, paske prèske tout pi gran pase mwen. E se sa k fè ankò, sa m toujou sonje sa pou m mete m piti e pou m pa panse ke pou m pa pran gwo otorite oubyen ògèy, e paske se mwen an chaj de yo menm. So mwen apresye yo anpil e yo apresye m anpil. Waw, enteresan. E la kounya, ki misyon ke legliz sa a genyen? Misyon ke nou genyen an depi kèk tan, e Bondye revele nou, espesyalman lè ke mwen te vini pastè legliz lan, ebyen, se te objektif pou nou te kapab tyen aske pèp lan e sèvi Bondye nan yon fason kote ke yo pa nan esklavaj, yo sèvi Bondye avèk tout verite ki genyen, paske nou konnen nan tan lontan, gen anpil bagay ke yo te di, men ki pa alapòte vrèman vre, men se te bagay pou te ede yo. Men nou vle pou yo sèvi Bondye pa dan lapè, men pou yo konnen ke yo gen konfyans nan Bondye, Bondye avèk yo chak jou nan tout sa ke yo ap fè. E osi, lòt misyon nou gen se sosyalman, se ke nou vle pou ke chak moun fè jefò pou yo kapab ogmante nivo de vi yo, swa nan etid yo, nan diferan aspè finans, oubyen kèlkeswa sa li ye, nan maryaj yo, nan jan ke y ap viv, ebyen, pou yo kapab tyen aske yo fè pwogrè ladan. E legliz ankadre yo, nou mete klas anglè isit lan nan legliz lan, e nou gen pou nou mete klas òdinatè, nou gen medsen bò isi an osi ki gen pou ouvè klinik pou popilasyon, pou pèmèt ke pèp lan li menm kapab jwenn yon espas, menm si n pa ka kreye yon Ayiti bò isi an, men kanmenm, l a ba nou yon ti souvni, ou konprann, y a alèz ladan tou sa, e entèpretasyon isit lan disponib pou yo menm osi, e ki pa ko pale anglè, e yo menm yo kapab eksprime yo, pa gen pwoblèm, yo konnen yo ka rele youn lòt. Men plis sa k enpòtan, se renmen ke youn genyen pou lòt, e lefè ke nou bezwen konekte youn ansanm avèk lòt, pou nou wè youn avèk lòt, frè avèk sè, pou nou viv konsa. Waw, enteresan. Donk, Pastè Ricardo, se vrèman yon plezi pou nou te kapab vizite legliz la ansanm avèk ou jodi a. E si ta gen yon dènye mesaj ke w ta gen pou tout moun ki pral gen pou swiv ou la, se kisa l t ap ye, pandan ke w ap tou pwofite kite adrès legliz la pou si gen yon moun ki Arizona ki anvi vin legliz la, ou ka kite adrès la pou yo tou. Bien sûr. E mwen ta renmen kite vèsè sa a pou ou menm, ki se, Je puis tout par celui qui me fortifie, nan Filipyen. Se ke mwen ankouraje w ke kèlkeswa rèv ke Bondye mete nan lavi w, kèlkeswa objektif ke w te genyen, nou konnen ke nou pa t ka akonpli l nan peyi pa nou, pou yon rezon ou pou yon dòt, men nou la, ou kapab akonpli l. Pa kite anyen bloke w, pa kite okenn lang, pa kite okenn rasis, diskriminasyon, etsetera, oubyen pwoblèm imigrasyon, pa kite bagay sa yo bloke w, jis pouswiv li, mande Bondye direksyon e l ap ede w. Isit nan legliz Tabernacle de la Grâce, nou ofri tout sèvis sa yo, imigrasyon, etsetera. Nou kapab ede w avèk tout jan de bagay sa yo. E osi, nou envite w pou w kapab vin fè pati fanmi legliz Tabernacle de la Grâce. Nou renmen w anpil, menm si nou pako konnen ou. Adrès lan se 251 e North Roosevelt Avenue, Chandler, Arizona, 85 226. N ap tann ou, vizite nou. Nou gen Facebook, e nou gen YouTube, se menm non an, Tabernacle de la Grâce. W ap jwenn nou e konsa n ap kontan genyen w nan fanmi sa. Si w ap vizite Arizona, pa rate vin beni nanm ou ansanm avèk nou. Waw, enteresan. Donk, se te ansanm avèk nou Pastè Ricardo de legliz Tabernacle de Grâce ki sitiye li nan Arizona. La, nou sot aprann anpil de legliz sa e de misyon legliz sa, e m panse se te vrèman enteresan. N ap gen de lòt legliz ke n ap gen pou nou vizite tou e n ap pèmèt ke w kapab viv legliz sa yo. Pastè a ba nou adrès la. Vini si ou menm ou nan Arizona, ou bezwen kote pou adore, pou kapab adore ansanm avèk yo. Se vrèman yon plezi pou nou te ansanm avèk ou, Pastè Ricardo. Mèsi anpil, Bondye beni w. Mèsi anpil, Vizyon Levanjil. Nou kontan te gen w ansanm avèk nou. Ke Bondye beni w osi. Bon travay.